Gen k ap fè gwo maladi anvan yo mouri. Gen tout sa w wè yo ranmase la pèdi tout. Mal e yo prale blanch san anyen. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Se laverite. Labib di pa retire, pa mete. Nèg sa yo pa menm nan bò levanjil la menm. Yo pa menm gen 1 pousan. Gen yonn nan yo m t ap swiv, m p ap lonmen non sa a, ki fè yon mirak. M ap al tounen kote m te ye a wi nan monchè. Paske yo limite pouvwa Bondye. Paske dyab ka fè gwo bagay, Bondye pa ka fè an. Gen moun ki tèlman inyoran. Lè yon kokobe leve mache, pafwa yo di se dyab. Gen bagay dyab pa ka fè non. Gen bagay dyab pa ka fè. M konnen fo pwofèt yo ap fè gwo bagay se vre, men gen bagay Bondye ka fè pi gwo bagay toujou. E m pa vle akoz de fo pwofèt yo pou doute de kapasite Bondye. Kèlkeswa sa yon moun di m fè o non de Jezi, mwen m bay Bondye glwa pou sa. Paske w mete non Jezi la ladan l. M pa fè okenn kòmantè. M pa pral vin peche pou moun. Labib di m piga m jije. Pandan m ap jije, m ap konda. Men pandan m di w sa, tankou nèg k ap di vin adore cheriben yo, li pa bon non. Tankou ou pa ka adore cheriben non, e Jezi pou w adore. Ou pa konprann non. Sa a li m konn verite, ou pa ka vin di vin aplodi cheriben. Cheriben se yon baka li, se yon dyab. Ou pa dakò avè m? Ou pa ka di m a midi cheriben pral fè mirak. Sa a ou menm cheriben pral manje w, ou pral nan lanfè ak cheriben, paske cheriben pa ka sove moun. Sa mwen menm si m rive yon kote yon nèg ap vin di m aplodi cheriben, monchè si m te la m al fè wout mwen. W ap di m aplodi Jezi? M ap aplodi Jezi. Bon, ou pa ka di m aplodi cheriben mwen. Nan ki cheriben m te ye mwen? M pa nan afè cheriben, m pa nan bagay sesi sela. Fè kòb ou, ou mèt fè kòb ou, ou mèt fè lajan w, woule bèl machin ou pou al nan lanfè. Ou pral nan lanfè, ou pa gen pyès kote ou prale, fè gwo bagay, fè bri, fè makak, nan fè dwat. Paske yo di pa gen pyès lòt non ki ka sove ke Jezi de Nazarèt. E kèlkeswa moun ki vin preche yon lòt levanjil ki pa gen Kris ladan l, levanjil la pa bon. Oh, oh. Ou pa ka vin pale m de cheriben, ki cheriben w ap vin di m la? Epi lè fini tou, pandan m p ap fè jijman non. M pa gen okenn jijman m ap fè. Men, si m gen espri de disèneman, m p ap kite Mackenson pastè m. Sa e pase, lè Bondye moutre m klè ki moun li ye, e kabrit avèk mouton pa ka viv menm ko. Pa fè m bagay konsa. Sa a pa ka pastè m, sa a non. Sa a se sanzave li ye, sa a pa ka pastè m. Sa a se magouyè. Konprann? Antank on lòt vye nèg ankò. Kouman yo rele misye ankò menm? E pa Mako non, Mako se cheriben yo rele sa. Cheriben an se baka menm. M pa menm di Mako, m di cheriben. E gon lòt ankò wi. Pwofèt Bèje, sa son masisi. Sa yo pa ka pastè m paske mwen m gen verite son evanjelis mwen ye. Labib di m dwe denonse yo. Mande Bondye espri de disène, wè nèg sa yo, anvan lontan ap kòmanse mouri. E mwen k di w sa wi. Anvan lontan. Wè y ap bat kò yo, moute rezo sosyo, yo sesi, yo sela, kwèt makwèt. Paske, kouman w ta vle, on nèg di m l ap fè on mirak, m ap swiv mirak la, li kanpe, li di konsa, o talè n a vin di e Jezi k fè l, moutre m Jezi non. Sa a se Mackenson ki fè l. Ou pa sonje Ewod te pran vè pou sa? Vè te kale sou Ewod pou bagay sa wi. Nèg sa yo mèt poze vè pral kale sou yo. Lapè Bondye avè w. Paske lesyèl pa negosye glwa l. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Lesyèl pa negosye glwa l. Talè konsa w a tande kòman lavi yo pral fini mal. Avèk tout fatra k devan yo a. Alò kòman w ta vle pou yon nèg kanpe, li di konsa o, on fanm ki nan legliz li, ou ka gen plizyè nèg. Sanzave, vakabon. On nèg konsa m ta pre w di bagay konsa, m pa konn sa k t ap pase mwen avè w. Pou ta vin di m si madanm, pou madanm mwen ay nan bouzen. Yo ta dwe pran misye nan gagann, toufe l, peze kou l, bat li, mete l nan prizon. Vakabon. Nèg k ap ransa la parole de Dieu, nèg k ap moke la vérité. E gen bagay ke m ta renmen legliz la konprann. Lè w wè modèl moun sa yo parèt konsa, yo jwenn egare parèy yo, k al chita devan yo, o, nèg la e ti pantan k pa t konn kòb, pase wè l ap fè ti kòb kounye a la, kounye a awoyo yo anlè anlè, men pa bliye Bondye pral touye yo. Bondye pral peze kou yo. Nan moman la se nan rèy pou fo pwofèt yo nou ye, men pa bliye, non, rèy fo pwofèt la pa pou lon. 2, 3, 4 an, 5 an, 7 an p ap rive, n ap kòmanse mouri. Gen k ap kokobe, gen k ap kale vè. Gen k ap fè gwo maladi anvan yo mouri. Gen tout sa w wè yo ranmase la pèdi tout. mal e yo prale blanch san. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Se laverite, Labib di pa retire, pa mete. Nèg sa yo pa menm nan bò levanjil la menm. Yo pa menm gen 1 pousan. Gen yonn nan yo m t ap swiv, m p ap lonmen non sa a, ki fè yon mirak. M ap al tounen kote m te ye a wi nan tribinal la. Ou mèt tann mwen. Paske m konnen se li w ap tann. M ap vini w tann mwen. M sou wout la. Gen youn ki fè yon mirak, paske m vle eklèsi avi dèzòt e m vle eklèsi legliz la tou. Pafwa, Labib di m pa jije, m p ap jije sa k bon. Men m ka jije sa k mal wi, lapè Bondye avè w. M p ap jije sa ki bon. M p ap jije sa m pa konnen. Men sa k mal la, se pou m di e mal li ye. Ou pa dakò ansanm avèk mwen? Pa egzanp, yon nèg k ap fè ofrann ki pran bag maryaj moun yo. Li pran Bib, li pran Chan desperans. Sa se lisifè k ap dezame legliz la. Se lisifè k ap dezame kretyen. M pa ka pastè. Epi pou m ap di bay ofrann, bay tout sa w gen, pou yon moun pote Bib li, m pran l. Sa se lisifè k ap dezame kretyen yo. L ap retire laverite nan men w. L ap retire limyè nan men w. Nèg yo tèlman vòlè, yo pran menm vès nan ofrann. Nèg yo di si w gen yon bèl pè soulye nèf, pote l vini. Nan gwo enstitisyon yo wi. Ou wè? Yonn nan nèg sa yo t ap fè yon mirak. Epi pandan towo ap fè mirak la, epi misye di konsa, e gon jèn ti dam la ki fèt tou avèg, ki fèt tou avèg. Ou tande byen, ale di soti nan vant manman l, tou avèg. Bagay sa yo, e aktyèlman la lesyèl fè l wè. A, m te chita devan televizyon an epi. Ah, m ap ranje kò m pou m ponpe, monchè, m pral danse. Paske gwosè bagay sa, se kretyen m ye. Si lesyèl itilize yon sèvitè de Dye fè yon bagay, mwen fò m kontan. Menm jan lè m te nan dyab, m ap fè bèl ekspedisyon, nèg ap vin pote bèf lakay mwen, plizyè galon kleren. Ale di tout nèg ap vin rejwi lè m fè yon bèl travay. Enben, si Bondye ap itilize yon sèvitè de Dye, m pa ka jalou, fò m kontan. Epi pandan m tande sa, epi gade m kòmanse ap ranje kò m, paske m pral pouse kèk kout alelouya, paske. Kèk kout beni swa Letènèl, ou pa konprann, m ap ranje kò m. Epi lè m gade, misye di, Èske w wè vre? Ti pitit la di, Wi, m wè. Li di, Èske w wè vre? Li di, Wi, m wè. Epi li fè yon ti kouri, li di, Kouri dèyè m non. Epi pandan l ap kouri, manzè ap kouri. Kounye a, legliz la leve kanpe, se woy! Woy! Ou konnen bagay yo. Woy! Paske yon avèg, yon timoun fèt avèg, ou konprann? Li gen 19 an, ou konprann? Bagay sa yo, ou konprann? Men li wè, men li wè. Pastè a fè li wè. M fin byen kontan, m kòmanse ap danse devan televizyon an, m di mesye Bondye gen pisans toujou. Epi misye pral gate bagay la wi. Misye mande, ki koulè vès ou wè k sou mwen? Li di ble, m di kèt. Misye gate bagay la monchè. Bon, ou pa ka di pou moun fèt tou avèg pou li konn koulè monchè. Li pa ka konn koulè. Bagay la gate nan men m la. La, kounye a la m kòmanse ranje kò m pou m konprann sa k ap di a la. La m wè s on montaj k ap monte. M di, ah, sa s on mirak makiye, òganize. Paske ou pa ka di moun nan fèt avèg monchè pou li konnen vès ble k sou ou a monchè. Li poze yon lòt kesyon, e koulè sa k sou frè sa? Li di wouj. Avèg de nesans lan wi. Li konn koulè. Anpi pèp la just kontinye ap rele woy, woy, woy. Malgre misye ap mande avèg de nesans lan koulè, l ap bay koulè wi. Pèp la ap rele anmwe toujou. M di mesye, ah, yo di depi tèt la pa bon, kò a gate tou. Ale di depi tèt la se blofè l ye, legliz anba pou pwisans egareman. Yo pa ka konprann sa k ap fèt la pase chaje filozòf devan nèg sa yo, chaje inivèsitè. Kòman yon inivèsitè pa ka fè yon analiz rapid pou l konnen yon avèg de nesans pa ka konn koulè? M sezi, m di mesye, oh, e pa nèg yo ye mafya yo ye, bagay. Epi kote m kanpe a m fremi, m di mesye pa gen mafya nan levanjil tou. Mouvman sa yo mouvman mafya. Mafya, nèg yo bay anpil kou mafya. Yo twonpe anpil moun, yo bay anpil manti pou fè lajan. Nèg sa yo blofè yo ye. Men yon sèl bagay ke m konnen, yo mèt fè sa yo vle, pwisans Bondye pral fè yo peye tout sa yo fè sou tè a. Pa gen anyen w fè w pap peye sa. Lapè Bondye avè w. E w ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. Veye moun sa yo. Veye yo. Pandan w ap priye, veye yo pou yo pa elimine w. Danyèl t ap priye, li te ret sou jenou l. Danyèl t ap entèpele Bondye. Danyèl pa t ap swiv moun. Danyèl t ap chèche le vrè Dye. Pandan l ap chèche le vrè Dye, anpi lesyèl voye repons ba li. Gen moun la k ap tande m. Gen moun y ap di w ki pwofèt, k ap fè mirak, ou plis ka priye avè l. Genlè w pa di amèn, ou pa dakò sa. Ou gen plis Bondye pase l, ou gen plis pwisans pase l paske ou menm ou klè. Nanm ou pwòp men nèg gen anpil nèg k ap fè mirak, nèg yo yo vann nanm yo a dyab. Sa m ap di w la m konnen l wi. M konnen l wi, gen nèg k ap fè yon seri de bagay la, m ka parèt devan m ka di yo men tèl dyab w ap sèvi avè l. Men kote l rete, men nan konbyen planèt li ye, men konbyen dimansyon li ye. Lè w soufle moun yo tonbe, m ap di w ki dyab ki jete yo. Depi w al yon legliz wè y ap soufle w fou, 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 ou wè w vide atè, dyab yo fè sa. Avèk dyab yo fè sa. Ale di pastè sa oswa evanjelis sa se yon dyab li ye. Paske depi w wè l ap soufle w, soufle w, soufle w, nèg yo gen yon dyab yo sèvi avè l. Ou ta renmen konn non dyab sa? Mwen pa blag m ap bay non, mwen bay serye m ap di wi. Pandan m sou lèzond la m ka di w sa, tout nèg wè k ap soufle moun lage moun atè, li sèvi avè yon dyab ki rele Granmèt Bazouka. E yo gen wòb pou li, yo gen rad plizyè koulè pou li. Nèg sa yo gen chanm yo fè pou dyab sa ki son espri de lè, yon espri djinn, son espri ekstraterès. Le Granmèt Bazouka. Yo di w leve de men w anlè ouvè bouch ou. Anpi yo soufle fou! Anpi bazouka anvayi legliz la. Anpi moun vide atè. Se bazouka, Granmèt Bazouka. M pa ka sot nan dyab pou m vin nan dyab ankò. An pou m sot nan dyab, pou m ka vin fè mirak, fè tenten, m ay pran dyab pou m fè tenten. Bon, Bondye ka, pandan m ap pale avè w la la, pandan n ap preche levanjil, kansè k anndan w lan ka geri kounye a la wi. Paske Bondye gen pwisans. Paske se yon levanjil pwisans k ap preche, maladi k sou ou a pa ka rete nan 21 jou sa a. Non lapè Bondye avè w. Espri, espri povrete sa a, espri pa ka travay sa a, espri pa gen lajan sa a, nan 21 jou levanjil sa a, se pou lesyèl mete w deyò wi lapè Bondye avè w. Paske la Bible dit Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. M pa byen fè okenn makiyaj, m pa byen fè okenn montaj. Sa fè mwen menm, depi yon kretyen m dekouvri ou se blofè m pa fè w konfyans. Paske ou kretyen, ou se kretyen. M konnen w ka gen enkonvenyan, m konnen w ka gen ti pwoblèm, pa gen moun ki pafè. Men lè w se kretyen, fè efò pou gen ti verite nan ou. Fè efò pou gen verite. La Bible dit recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Depi w son mantè, ou son blofè, ou pa pral nan syèl. Ou mèt t ap preche bèl levanjil. Ou mèt t ap fè, ou mèt t ap fè syèl la ak tè a kontre tèlman ou konn preche. Depi w son blofè. Depi w son blofè, depi kè w pa pwòp, depi sa w ap di yo, se pa yo w fè, men ou men lanfè. Lapè Bondye avè w. Men ou men lanfè paske w son blofè, w son mantè, w son.